E sa patwon an fè la? An, tandiske misye gon maladi nan bouda l, misye byen bay pitit moun yo maladi a, li revoke m, li panse m pa t ap di, m pral di. E l ap peye m tou wi. Ah, e la, e la m te konn kouri. Bonswa, bèl madam. Bonswa, mesye. Silvouplè, bèpè a pa la? Li pa la non, sa w te fè? Ah, m te bezwen li jan ijan. Silvouplè, e lè l vini, di l Jilo t ap mande pou li, tande. Ebyen, ok. Di l m bezwen l ijan ijan. Ebyen, ok, m ap fè sa. Enben, ok, bèl madam. Dakò. Dakò. Ah, mwen menm, e pou bagay sa ret nan bouda misye menm. Alo? P2W? Wi, bon, ou t ap ban m plizyè apèl manke, epi m te tou tcheke w la, menm bò machin mwen an la, m tou tcheke w bò lakay ou. An wi, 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 bò machin nan m ye la. Enhen, mwen menm ki gen mayo wouj ki gen blan, e manch blan, wi, mwen menm. Ah, ah, ok. Oh, VP a, VP a. Men mwen pè a, men mwen, men mwen. Ah, ok, m wè w, m wè w, m wè w, gason. M wè w, men mwen. Sa k gen Ah, ou konn kowona deyò. Monchè, e m wè w ban m plizyè apèl manke. E sof m t ap travay, m pa t ka pran apèl la, wè sa m di w la. Kounye a la m oblije vin jwenn ou la, m vini bò lakay ou jis pou m esplike w yon bagay mwen anvi di w depi byen lontan. Men sof, m di fò m te jwenn ou pou m di w sa jodi a, se dènye jou pou m ta di w sa. Ok, men pale non gason mwen, m ap koute w wi. M panse sa p ap twò deranje w, m panse nou te ka rantre lakay ou jis pou nou, Ah, t ap bon vrèman vre wi. kominike. Sanble ou fatige anpil, sanble. Oh, depi maten nèg nan lari. Ok, ok. Ou konnen, gen de bagay se ou menm ki pou analize yo avan ou rive yo, sa m di w la. Men, kon nèg nan lari depi maten, m p ap ka tèlman tande w anpil non. Men gason mwen, antre non gason mwen. Pa gen pwoblèm non. Men ou ka chita la wi. Sanble madanm nan pa la non. Ah, bon, ou konnen m te di, li la kanmenm, madanm nan la kanmenm. Monchè pè a, m pa vini pou m kenbe w paske. Men kanpe non, konnen, kenbe sa, konn kowona deyò a pa. M konn ou gen aktivite pou regle, men sof lavi a, ou toujou konnen lavi a toujou gen sans pou resevwa lavi w sa pa. Monchè, e depi ou sonje premye fwa m te vini. Bonswa wi. Oh, bonswa manmi. Oh, men sa k gen la? Talè a m wè kouman lòt parèy li a, On patnè m te wè avè w vin depoze l la kounya la e li k vini, li vin la tou se yon konplo k genyen? M tande l bezwen yon ijans, m pa konn si w dwe, m pa konn sa w achte kredi non, m tande l bezwen yon ijans, se konplo non. M pa konn dwe non madanm, ou konnen sa byen. Sonje notre fwa m te parèt la kòm m te wè w an kòlè, men se egzakteman se sa m te vin di w. Men piske m te wè w an kòlè ou te gen yon kouto, m pa konn si se madanm ou ki te fè w fache oswa yon moun ki te fè w. Madanm mwen non. Ah ebyen monchè jounen jodi a vle di m gentan wè se yon bon granmoun ou ye. Ou redi bon vre wi men tou konsa nou malouk tou wi. Ou redi pou fè edikasyon pitit ou. Monchè e sa k ap trakase m nan sèke depi lòt jou m fin ale monchè m p ap ba w manti. Depi lè jou m kontre ansanm avè w avèk pitit fi w m ba w woulib la, pitit fi w la m renmen l. Kisa? Wi. E jodi jodi a si wè m ka vin la m di w sa, se paske m di w yon bagay serye. Ebyen, sa madanm mwen di nan se vre. M nan konplo vre. Bon woulib machin, m pa t mande w woulib. Non lepè, ou ka bouke fache, ou konsevwa sa yon lòt fason. Jenòm. Sof ke m renmen pitit fi w la. Fò m ka di w sa. E jodi a si wè m vin la, m bese tèt mwen m vin la, se paske m vle fè yon bagay serye. Jenòm, mwen menm m pa remèt ou woulib machin ou an. M pa remèt ou woulib machin ou an. Pa gen pwoblèm. Ann ale, m pa remèt ou woulib machin ou an. Ou ale banm pitit pa m, m pa janm jwe ak moun. M pa remèt ou woulib machin ou an. Kounya lè nou deplwaye yon moun nan lari kounya se pou nou ka jwenn yon revanch demen. Non, bagay pa fèt konsa. Jenòm te pran w pou yon moun vre men. Anfen, jenòm, ou fè m pa respekte w non. Antoulèka, jenòm, pran baryè a pou ou. E pa konsa bagay yo fèt. E pa konsa. Pran baryè a pou ou. Respektan mesye. On lit machin yon moun ba ou, pou nan pou nèg la pèmèt vin di pitit mwen. Ah non. E lavi sa anmèdan. E madan Delouble. Kèt mesye. Ou kwè se vre Angelo di la pral di li di yon bagay sou mwen mesye. Paske nan fason moun yo resevwa m nan la a, m pa kontan menm non. Jan lepè a ban m bon dan a lè m kontre lepè a la mesye. Kèt! Antouka menn fò m chèche jwenn misye pou m peye misye kòb li a, yon fason pou m retire misye sou mwen. Sa m di w la. Bagay sa, humm. Kote madan Dedouble a li menm? Oh oh. Madan Dedouble. Wi. Ou te di m konsa ke gon moun ki te vin kote m wi. Wi, yon Joe, yon sèten Joe k ap travay avè bòs ki te vin kote w la. Ki bagay sa? Jan m wè l vin kote w la epi jan m wè l deside a, li gon bagay pou l di w. Hum, enben m ap tann misye vini m konsa l ap vin di m. Wi, li di m li gon yon bagay pou l di w, epi m wè lòt la retounen li vin la menm lè a, m pa konnen kisa, e l di sa p ap pase konsa pandan l prale m wè jan l ale a, m pa konnen, m pa konn si e dwe l dwe. Enben cheri, pa gen pwoblèm, nou pa M pa konn si se dwe l dwe l. Mwen menm. Mwen menm Dedouble. Kochon mawon. Dwe l. Ah non, monchè madanm. Ou pa avè m lontan la. Ou konn kòman m viv. Ou konn kòman m viv. Toulèka, m ap tann li vini la mwen menm. Epi sa mesye lòt mesye sa te vin fè la? Bon ale. M pa konnen mwen menm. M pa konnen. Vin pale w Dedouble. Ah madan Dedouble, waw. Vin pale w. M sou move san mwen. Pandan m sòti lòt bò a la, fòk m tande l ap di konsa ke e pou timoun nan pou tifi a vin. E w byen konnen ke se Dye l renmen. Tifi a e Dye l renmen. Kisa? Dye l renmen. Banm chita kounya. Pa t konn sa, e Dye l renmen epi kounya l ap. Banm chita. Repete ankò. M di w pitit nou an e Dye l di li renmen. Ok, Dye li renmen. Bon ki pwoblèm ou gen ak Dye menm? Ki pwoblèm ou gen ak Dye? Ala de tenten mesye. Koze mande chèz wi. Koze mande chèz. Men sa m tap di w. Jay sa. Nou pa ka kont chwa. Nou pa ka kont chwa. Jay sa. Paske se li menm ki pral fè vi l pou kò l e li k dwe chwazi. Enben Jay sa on jou, on jou ma chita pou m tande sa l ap vin di. On jou m ap chita m pral tande sa l ap vin di. M pase agoch se Jay, m pase adwat se Jay, m moute se Jay, menm konn se gay yo t ap di wi mwen menm. M ap tann li vini. Tout moun se Jay. Ok. M ap chita pou m tande Jay sa osnon gay sa kounye. Yo, Gino, kote w ye la man? Ah enben si w tou prè a la menn, nan kafou a pi wo lakay la menn. Yo, vin kote m menn, alèz. Wi vin kote m menn, m sou machin nan la baz, m ap tann ou la. Rapid, paske m pral soti, gentan rive jwenn mwen menn. Jodi a pou m peye w kòb ou a. Yes man, jodi a la m pral touche. Dat m tap tann apel ou menn. Jodi a la w resi rele m pou jere m ti kòb mwen. Yo alèz men, jodi a m rele w pou m peye kòb ou a. Bagay konsa li ye men. Yo bab! Silvouplè wap wap pran anvlòp nan pòt la, nan pòt ki adwat ou a. Wap pran anvlòp pou mwen, silvouplè pran l pou mwen. Sa li ye men. E men chèf la. Sa kap fèt la menm? Sa kap fèt sa? Oh anfòm wi bòs mwen. Anfòm wi. Wi a patwon mwen la. Ah. Bat lavi a. M pa wè w menm non. Poze. Chaje. Patwon retire l pou kouman bay misye. Bay misye 1200 dola. M ap peye misye 200 dola pou bouch li. Ki an 1200 an? E 1000 dola m te di w, m ap ba w 200 dola, m ap peye w pou bouch ou. Ou Ou p ap peye m pou bouch mwen non menn. M ap pwoteje anpe moun. Konprann? Men pa pou bouch mwen. Ou mèt pran 500 pou al pran plezi w. Se pa yon pwoblèm monchè. Paske ou respekte moun. Men gen nèg ki pa respekte moun. Yo p ap janm. Pòtal, gade, pòtal fè p ap janm ka goumen avèk pòtal bwa. Jamè de la vi. Bon, sa tout moun konn sa. Yo, ou konn sa k pase menn? W ap tande m? M ap tande w non, pale non. Ou sonje w gon maladi nan bouda w menn? Gade, wè, wè. Non, fò w aprann jere sa. Ou konprann sa m ap di w yo, ou gen sè. Ou gen sè oubyen fò w gen kouzin tou. Si yon lòt nèg nan lari a kòmsi ki ta malad, ki ta gen sida. Kòmsi ou t ap kite yo bay sè w e sè w e kouzin ou yo. Wè, depi jodi a, m ap di w yon sèl bagay patizan. Yo, ou konn sa k pase? Gade, gade, depi gade, m tande, gade, m tande w di w pral di, gade, m tande w di w pral di, gade, jou m ta tande yon mo soti nan bouch ou, mwen menm ki di w sa, mwen menm bòs, e mwen menm ki gen kou tout kote yo, gade, m ap fè mouch kaka nan do w, tonnè boule m, m di w sa, mafya. M p ap pale de, gade, m ap pete sèvèl ou, man. Yo, ou konn sa k pase, men. Yo, ban m di w yon bagay. E pa paske w gen lajan, menn, pou w ap detwi moun, menn. Poukisa la, menn? Paske w malad la, menn. Sa ye nan bouda w, m ap pete sèvèl ou depi m tande pawòl pale. Yo, kòb pa achte vi moun, tande, frè m. Yo, kenbe sa nan bouda w, tande, kenbe kapòt sa, tande, baz. Ret poze. Kenbe kapòt sa nan bouda w. Mafya, m ap pete sèvèl ou, m ap fè mouch kaka nan do w. Ban m di w yon bagay. Si misye ka di sa, eseye konprann li. Demwazèl lan, imajine w pou wè. Li lekòl, li gen avni. Byen petèt li gen dwa vin yon premye dam demen. Li pa janm konnen. Men si w gen maladi sa, ou pral ba li l. Ou pa konn konbyen moun w ap detwi e li menm tou pa konn konbyen moun l ap detwi. E fò w jwenn tifi a gen mennaj li. Bab, bab, poze w. Bab, si w bezwen byen viv, bab. Si w bezwen byen viv, bab, poze w. M pa janm pa byen viv. E pa paske m ap defann 50 mil ansanm avè w la, ou ka pale konsa avè m. Men, m pa dakò avè w. M pa bezwen ni 500 dola w la, m kite l la. M pa bezwen. Antouka, m nan bouda nou. M ap pete sèvèl nou tout, m nan bouda nou, m nan bouda nou tout nèt, m ap pete sèvèl, m ap fè mouch kaka nan dan nou. M nan bouda nou. Mesye, ki bagay tèt cho m fè la menm mesye? An reyalite gade bon menm bab ki te dènye nèg ki rete fidèl ansanm avè m. Bon m pa konn kondi machin mesye. Wè moun avan tout bagay menm. Kòman m ap fè? Bon m pa ka bay machin nan 500 dola pou m di machin nan mennen m lakay mwen. Mesye, bagay tèt cho sa mesye. Bon. M ap prale antouka m renmen fanm nan fò m fason pou m vire fanm nan. Kèt mesye! M pa sipoze kite machin nan nan sèl la e m pa ka al ansanm avè l. Antouka m ap voye yon moun vin pran l. M ap voye yon moun vin pran l. M ap fè sa. Nèg la tou malad. Mwen menm m gen ti sè tou, m gen ti frè. Misye genlè panse shit man m ta pral kite pou l bay pitit moun yo sida man. Epi tou misye tou malad man. Misye genlè panse kòb ka bay man. Oh, jodi a la misye pral byen pase, byen trip. Pil fanm tou wi. Ou konn sa m di w la, bagay yo konsa yo ye. Byen pase, byen trip, ou konn sa m di w la. Ala fèt la menm. Oh, oh, sa gen la menm. Poze la. E pa m ba w patwon an. Monchè, aprè nou te fin pale a misye a, men te gen yon bagay ki te pase menm. Ou konnen lòt mizik sa fè bagay sida. Yeah, man. Monchè, m te konn bagay sa menm. Monchè, anfen. Ou konnen sa pede pataje maladi a menm. Anpil jèn timoun pran sida. Yeah, man, e poutèt sa menm, m oblije bay misye vag papa pase. Eish, tèt chaje. Men aprè sa w fè la? Oh, pe m pral la, eh. Oh, enben la m prale la tou. Kot pe w prale, men? Anben, ann lage, men. Ou konnen m te konn tout dosye misye. Ah, ou te konn tout bagay yo tou, men. M ap rive la kote a la, men. Tèt chaje. Eh, nèg la malad, men li pa ka jere tèt li, men. Se sa ki gate tout moun nan peyi a, men. Bon, yo pa konsa, papa. Tèt chaje. Yeah. Monchè, fi a gen yon bèl ti pitit menm, se bezwen lage maladi a nan bouda l. Yon ti anj wi. Ok, ok. Li dwa panse de pitit li menm. Bonswa, kòman m ka ede nou wi? Ah, bon, ba nou la, bon, fè an fè anfòm. M te vin lakay ou tou dènyèman la. E madanm ou m te jwenn, te di nou pa la. M te bezwen. Se ou menm madanm mwen te vin. Ok, ok, gason m, ok, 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 ok. Kòman nou ye la? Anfòm nou la, kòman kò a ye? Ou konnen kowona deyò, n ap oblije n ap pran l konsa wi. Ann ale piti mwen, nou mèt antre wi. Nou pa p anpil non. Ok gason m, ok, nou pran konsa wi. Ann ale gason mwen, ann ale, ann ale gason mwen. Kay Bono wi, nou va chita, fon ti chita. Ya. Nou p chita non, bè. Nou p chita? Non. Ah, piti gason mwen, ok. M ap koute nou wi. Wi mesye, men nou di nou p ap chita. Non, m p ap chita non, paske m prese menm. Ah. Mwen menm, pou ki koz m vin la, mwen menm, m son nèg m gen fanmi. Sa vle di, m gen sè, m gen kouzin, ou konprann? Mwen m p ap asepte tout bagay. Sa vle di, Patwon m t ap sèvi a, ou te konnen l. M te konn vin la avè l, ou te konnen. M konèt ou, m konèt ou. Enben misye gen sida, tande. M fè w konn sa, misye gen sida. M fè w konn sa, tande. A di m vin pwoteje pitit ou a paske on ti anj nan men w, ou konprann, m vin pwoteje l pou ou. Men pandansetan misye di li gen sida pè a, sa pa vle di si misye vin lakay ou, ou konprann, pou elimine misye, ou konprann, pou pa jere misye. Paske sa pa vle di menm si li gen sida, pou ap jete yo, paske yo sèlman fè pati sosyete an tou. Paske si yo gen sida, n ap jete yo, sa ap rann tou maladi a fè plis enpak sou yo. Ok, m t ap di sa sèlman. Men, mesye, tann mwen, mesye. Non, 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 jere pitit fi w lan. Lè nou wè yon moun nan lari, nou wè cheve l bèl, fè ti tèt li, rad sou li, sa pa vle di yon bagay. Paske pafwa ou ka vin wè nèg la, li dye, li sesi, poutan e moun sa yo nèg de byen. M ale.